Alo? M konn pa vle pyès. Men, yon ti pawòl m rele m di w la. Sa vre ou konnen nou toujou pale nan telefòn, men nou pa janm ka yon okazyon pou nou rankontre. Èske sa p ap yon pwoblèm pou nou te kab rankontre? Tou pre kote ke lè nou te rankontre premye fwa, pa dèyè bò kay la anba ti pyebwa. Enben oke, pa gen pwoblèm. Ja m te sou wout la, m ap tou rive kote w. Lòt jou nou te rantre, nou te soti, nou te fè yon ti, kounye a si nou soti kounye a nou pa jwenn anyen. Bòs la p ap kontan non. Sa cho bòs la. Sa bon kote pou mwen la? Anyen menm, konnen bagay la di deyò a, m soti nou pa ka jwenn anyen. Ou konnen lòt jou m lè te soti a m te rantre avè kò m te fè yon ti. Ou konnen mwen m pa ka tounen pou m ay sou do pye misye, n ap bat pou nou wè sa voye li menm li sou do pye bòs la. Enfòmasyon nou t ap mennen la bòs la, pou nou al kidnape misye. Nou konnen misye renmen fanm. Nou t ap kidnape misye nou te avè l. Sa vle di jodi a nou pa pote anyen pou mwen la menm. Anyen menm bòs la. Nou pa ka soti nan lari a. Menm yon 10 goud nou pa jwenn pou nou pa pote vini pou mwen. Pa gen anyen la bòs la. Anyen menm. E sa pou sa m ba nou li? Sa pou sa m ba nou li? Mwen pa konnen bagay la di deyò a, bagay la di, mwen pa ka jwenn anyen kounya. Kounya si e pa bagay pou nou e bay mannigèt nou kounya pou nou ta fè, pou nou ta mennen yon wòl kounya pou nou ta jwenn kòb la. Dènye fwa nou vini la, w pete bal sou tèt a nou. Efase nou devan m la. Bonswa. Sa rive lontan m ap m t ap tann mwen m potko janm ko m t ap vini, m t ap pran tan pase m fè sa. M te fon ti jan okipe, men m gentan sou ou, sa k pase? Bon, pa gen anyen k pase, ou konnen, sèl sa k pase, se avè w sèlman m ap panse. Ah, men li enpòtan si w ap panse avè m. E ki rezon ki fè w ap panse avè m anpil konsa? Bon, depi premye fwa ke m te wè w, m te pale avè w, m te di w ke m renmen w. M kwè ke ou ta panse yon lòt rezon ki ta pou plis ta fè m ap panse plis. Se ke m ap panse avè w. Si w di w ap panse avè m, m panse se paske w renmen m. Yeah. Enben, n ap kontinye pale paske pou m ka ba w yon vrè repons, fò nou kontinye jan pale plis paske apèn mwen konèt ou, m pa ka reponn ou vit konsa. Bon. Se ke sa w di a reponn, konbyen jou m ap soufri? Konbyen tan m ap soufri? Mwen lè menm manje prèske m pa manje tèlman mwen panse avè w. Oh, konsa ou pa manje menm? Ou konnen. Men fò w konnen fò w ta gen anpil, fò w ta gen lanmou pou ta posede yon fanm tankou m. Ou gentan wè kadreman m se yon moun ki bezwen anpil. Menm si m ap avè w men fò m bezwen ti konnen. Non, ou konnen, tout sa w bezwen m ka ba w li. Pase m pa gen kadreman bòs, genlè soti. Ou konnen, m te fèk sot Miami lòtrejou la. M bezwen yon fanm pou m ta avè m, m bezwen yon moun pou m met nan vi m ki pou jere tout byen m gen. Ou konnen m gen tout byen m ye, m pa gen yon moun ki stab ki pou ede m jere yo. Men m bezwen yon moun ki ka ede m jere tout byen m gen yo. Kòm m tande tout sa w di a, men m ap sipoze se pa blofe w ap blofe m, m ap fon ti panse a ou toujou. Non, mwen m pa konn blofe moun. Dayè ou konnen tout jèn gason nan peyi a se blòf y ap bay fanm, mwen m pa nan blòf la, ou konnen mwen. M se yon nèg m serye nan tout sa m ap fè, e tout sa m di e verite. Anben ok, m yon ti jan prese. N a pale yon lòt lè ankò, kòm m gen nimewo telefòn mwen, a toujou voye mesaj pou mwen aprè. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Alo? Bonswa. Wi, sa va, sa va, anfòm. Non, telefòn nan ap sone lontan, m pa wè sa, gèlè te sou silans. Ah, ok, ok. Kòm ou te di w ap ban m yon lè tou, m wè w rele m avan lè tou, ok. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou, m la cheri. M disponib pou ou, ok. Ebyen dakò bebe. Je t'aime aussi. Se kiyès? Sekirite a. Antre non. Sa pase menm? Ou konnen, eskize m patwon si m deranje w paske ou wè kote lòt fwa nou t ale a, menm patnè w ki te chita anfas, m kote m te chita menm kote ansanm avè l la. Se menm misye menm ki te friz mwen an, menm ki li ki te mete avèk dam nan. Lè m t al kay bòs la? Lè w t al lakay bòs la. Ok. Ou konn sa m di w la? Ok. Se li menm menm ki te friz mwen an menn, malgre m pa konn kisa w t al fè. Men m pa wè kiyès non, èske e sa k te gen ti bagay trese, tèt trese a? Non, youn ki te gen yon linèt nan zye l, nou te chita menm kote. Oh, ok, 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 m wè kiyès. Li menm, ou konnen m pa konn kisa li t al bay, ou konnen menm si sekirite, fòk bouch mwen pa pale, m te pa t mouri, m pa vle di w sa men m te gen pou m te di w sa menm. Anben pa gen pwoblèm, m ap kontwole sa. Paske misye la menn, misye fòk nou ta fè yon jan avè misye wi, bòs la. Non, nou gen de bagay, nou pap kouri fè l konsa. Gen aksyon ou pa al fè l sou moun nan konsa san ke w pa gon prèv. Ok, m pral wè avèk bòs la, mwen m ap konn sa m pral fè, m ap òganize tout bagay. Men se mete m pa konn anyen sou sa. Non, m pa pral di se ou menm ki di m yon bagay. Bagay la pase, aprè mwen m pral pale a bòs la pou m konnen kòman sa fè fèt. Ok? Se pou sa m ap travay, paske m ap travay avè w, ou konnen pa pouvwa de ou menm m ka rive nan lye m ta sipoze a, paske si lè jounen jodi a wè m ka byen. Non, depi w te byen moun, ou byen dekrive moun nan bon mwen, moun ou dekrive bon mwen an, se li menm, mwen menm m ap Pa gen pwoblèm m pral pale a bòs la. Non paske m renmen w fason anpil paske ou mete m sou pye m bagay yo nòmal pou mwen e mwen fòk mwen ba w sèvis. Ebyen pa gen pwoblèm e m pral pale a bòs la aprè mwen ma di w sa n ap fè. Ebyen ok ebyen ok bòs la. Pa gen pwoblèm. Se sa m te di w wi. Ou pa gen pwoblèm. M deyò a bòs la. Ok. Dakò. Ok. Pridan. Dakò bòs la. Ok. Mwen vrèman gade, m pap ba w manti, depi lè mwen avè w nou te fin rankontre a, m te fin pale avè w la, m santi lespri m pa t anpè. E m pa t santi m te kapab tann ankò, malgre ou konnen m pa gen tan, malgre ou konnen se sekirite m ye, e gen yon pakèt seri de bagay m t ap fè. Ou konnen avèk koze inivèsite sa m pa ka soti. M jis rete sou etid mwen, ou konnen se pou m etidye. Paske manman m kenbe pye m pwent pou m pa ka soti. Di m sa w regle la. Mwen la, mwen poze, e vrèman se chans mwen jodi a, m ta renmen pou ta ban m vrèman se dènye okazyon sa mwen vin chèche paske pou ban m de ti tan m vini pou m jwenn vrèman rezilta mwen vini. Enben, m asepte, men a yon sèl kondisyon, arete yon bagay n ap fè an kachèt. M pa ta renmen fè diskisyon ansanm avè direktè a. E ou menm m pa ta renmen pou w ta pèdi djòb ou a alakòz de mwen menm. A nou de, yon sekrè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, men vrèman. Yo! Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Senpleman, m ap tann ou, men ou konnen m tann ou anpil. Malgre vrèman m pa ka soti paske se avèk direktè a m ye, se sekirite nou ye. Ou wè jodi a m jwenn ti chans mwen an, m pwofite, mwen avè w la, m pa konnen, m pa t ka ret tann, men chans mwen pou mwen. Mwen avè w la nou fè rankont la, dènye fwa lè m ta fè rankont avè w, m ta santi ke li ta pa byen pase paske lespri m pa ka tann ankò. Yon bagay m ap mande w, ou ka ban m yon ti enfòmasyon de direktè a? Bon, vrèman direktè a, m ap travay avèk direktè a lontan. Men ou konnen gen kèk seri de bagay mwen pa ka prese di w, se ke fòk nou te ka chita a nou de pou m te ka esplike w tout bagay yo. Malgre menm jan jodi a m pa gen tan, m vini, m di w sa. Men m ta eseye pou te kapab ban m yon ti prèv vrèman ke ou renmen m paske m pa ka rete tann ankò. Hein, di sa w di nan sa. Prèv ou bezwen? M pa gen bezwen. Oh, fon ti vire, fon ti vire. Oh, gade yon bèl moun. Se bagay sa avèk yon sèl kondisyon. Konnen pa fè m fè jalouzi paske konnen. Ebyen ok cheri, gade n ap pale nan telefòn nan, m sou direktè a nan lin nan, m ap prese pou m ka al jwe wòl mwen, m pa ta vle pèdi sa. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Dakò babe. Mwen pral pou misye. Ou konn sa w ap fè? E w ap parèt, w ap kache kò w la. Api mwen, m ap pale ansanm avèk misye, n ap wè sa n ap fè misye, tande. Fè sa rapid. Oh, gade yon bèl santi k ap pase la. Se nèg ki gen lajan. Ou pa renmen cheri? Sa, pa pwoblèm. Ban m tout sa. Oh, sa gen la menm, sa gen la. Sa, woy, woy, m pa gen, woy, m pa gen sou mwen non. Kanpe dwat. Sou sa m ap fè w fo. Non, sa m fè. M ap fè w fo la. Ban m tout sa. Woy, sa m pa gen sou mwen. Chèn nan, chèn nan, fè vit. M pa gen sou mwen non. Retire maro a sou ou. Fè vit, n ap fè w fo. Retire sa k sou ou. Ki sa m pran la menm? Woy. Ki sa m pran la? Woy, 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 Mesye, m tèlman renmen fanm sa mesye, m prèske pa gen mo, m pèdi mo, m prèske bèbè, m prèske pa konn kisa m ta di mesye. Sèlman ti fanm nan pran tout konesans mwen nèt, li vòlè konesans mwen nèt. Mesye, si m wè m rèv sa vrèman reyalize, m wè ti dam sa aprese bò kote m, li atache m, m ap santi m byen nèt, m ap santi m byen pase, e m santi jodi a m ap kwè ke tout bagay ap ok pou mwen nèt. Oh Bondye m jwenn nèg la vre senyè yon bagay m tap tann m pat konn kilè pou jou sa te rive non senyè papa si m gentan mache avèk ti nèg la konnen map fè afèm an solo. Sèlman sa mennaj direktè. Di, eskize m yon moman, direktè, gen yon moun k ap eseye mande pou ou la, tande mennaj ou. Ou mande non l, mande non l, mande non l. Kòman w rele? Losa. Losa? Losa. Fè l antre non. Antre, antre sista. Bonswa. Oh, Losa. Ah, sa k pase menm? Kòman w di mwen ou poze w konsa? M konn wè w ou plis an gete, kè w konn pi kontan, sa k pase? Ou konn pou ki rezon kè m pa kontan? M pa konnen non, m panse si w pa di m m p ap konnen, si w gen yon pwoblèm ou pa t rele m nan telefòn pou w te di m anyen. M kwè depi lè nou te fin sòti a, mwen menm m santi m kontan tèlman moman an te bèl, men depi lè w pa janm rele m ou pa di m anyen. M pa t panse si w t on moun konsa, genlè se blofe w ap blofe m. M sezi wi kòman mèt telefòn nan la, kòman m ap blofe w la? Wi se pou m ta di sa paske m bouke mache a pye. Chak jou m ap monte desann yon solèy cho. Tande cheri, se pa mwen ki te di w m ap fè yon bagay. Kilè m jwenn yon pòs? M poko gen, m poko menm gen 15 jou nan. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. W ap byen pase papa. Kounye a cheri fè nou rete nèt. Ou bon m lakay mwen. Sa k gen menm? Ah m la wi. M pa tande w menm non. Ki mirak w ap vin la jodi a ou pa fè m konnen? Oh e toutan pou m fè w konnen? Toutan m pa ka fè w konnen fò m sitou diaspora w ap byen pase. M pa menm konn si w pa gen lòt fanm. M pa ka lè konsa lè m ap vin la m p ap frape. Ok. Ou gen rezon se ke madanm mwen. Menm si nou pa nan kay, nou pa marye. Ou di a manti. Kot manje ou fè la menm? Bon e ou m ta di pral fè yon ti manje pou mwen, bon e gason m ye. Kote m pral fè manje sa? M pa t vini pou fè manje. M vle kisa w te vin fè menm? Oh, m vin wè w. Jwenn yon pòs. M poko gen, m poko menm gen 15 jou nan pòs la, e pa vre? Si m di w m ap fè yon bagay, men m panse w ap tann mwen. M pa kwè sa ka ba w pwoblèm pou w di ke m se yon blofè pou sa. Men pa sa w te di. Non, m te gen dwa di w sa m vle. Paske se mwen k ap fè, mwen k ap deside. Men w pa te di m t ap pran tout tan sa. Kòmsi, kòman, kòman w pran bagay yo? Bagay yo kòmsi annik pran fasil konsa? Non, l pa fasil konsa. Non, bagay yo pa konsa. Si m apèn wè yon pòs, epi m annik achte yon machin ba w, ebyen vòlè m te vin vòlè nan pòs, nan travay moun yo. Enben mwen menm k ap tout jounen ap monte desann kote w la tou, sa m ye tou. E se jodi a w wè sa? Gade ou menm, chak lè w konn vin kote m la, chak lè m konn bezwen pase yon bèl moman avè w toujou gon règ, gon règ, gon règ. Kounye a la, di w m ta anvi pase yon moman la, ou pral di m ou gen règ. E pa vre? Ou pral di m ou gen règ. Mwen m toujou asepte m ap tann, paske m konnen pa pou sa m dakò. Men si m di w m ap fè yon bagay tou, fò w ka tann. M pa t vin ti pase moman ansanm avè w. Ou pa t vin pase yon moman avè m, men w vin sou machin. Wi. Men kisa te vin fè menm? Vin wè w. Alò pou m vin chèche kòb la tou te pou mwen an. M te voye kòb la pou ou wi, ou pa, m te voye kòb la, m fè transfè kòb la pou ou wi. Se vre? Anfen m te lòt bò. Ou poko jwenn li? Non, m pa jwenn li. Enben genlè bank la. Ou pa voye fich la pou mwen non. Hein? M voye fich la ba w wi. Genlè WhatsApp poko bay fich la pase pou rive sou telefòn ou. Oh, tèt chaje. Kòm telefòn mwen dichaj, lè m rive m a met nan chaj m a gade m wè. M voye pou ou. Konsa w ap dòmi avè m aswè a? Non, m pap ka dòmi avè w non. Yon lòt lè. Men ok. Ou sanble moun ki te gen kèk fanm la wi. Ah non. Aprè ou menm m pa bezwen lòt fanm ankò. Ki mirak m jwenn ak chemizèt, bouchòt. M fèk soti nan yon konsè ansanm avèk direktè. Vin la lè m vin la m santi chalè epi m tou poze m la. Konnen m yon ti jan fatige, m fèk vin la. Ou pot ki manke pa jwenn mwen la. Ou asepte m ap tann, paske m konnen pa pou sa m dakò. Men si m di w m ap fè yon bagay tou, fò w ka tann. M pa t vin ti pase moman ansanm avè w. Ou pa t vin pase moman avè m, men w vin sou machin. Wi. Ah mesye, men fanm ayisyèn, kòman nou pran moun la menm? Poukisa? Non, poukisa w pran m? Ou pran m pou yon jwèt. Èske w konprann? Ou pran m pou yon jwèt. Si m di m ap fè yon bagay, e pa vre? M di w men sa m pral fè, men m panse w ap tann mwen, aprè sa mwen menm pou m fè l. Ou pa ka gentan kouri di m se yon blofè. Mwen m pa konnen machin nan m bezwen. Ke franchman m pa t panse sa pou ou. Kòman sa se machin nan m bezwen? Kòman sa? Mwen di w m pa t panse sa, w ap tann mwen pou m fè l e mwen te di m ap ba w. Ou pa voye m di. Sekirite a met manch a deyò mwen. Fè sa rapid, met manch a deyò mwen. Met manch a deyò mwen. Eskize m, ou konn se travay sa e travay. Met manch a deyò mwen. Non, ey, pa vin fè dezòd la non, la. Sekirite, met manch a deyò. Deyò. Nan merd. Enève m. Mwen di m pa konprann nan de fanm ayisyèn menm. Malerèz ou frekan. Ou kwè yo nan lari pou evolye avè yo, yo menm yo bezwen yo pi rapid pase w. Malerèz vre. Mwen pa dwe annafè avèk sa a. Kote m ta pral a sa a? Woy, sa k rive m la mesye? Nèg la bay nèg renmen fanm mesye, sa k rive m mesye? Renmen fanm twòp sanzave. Lanmèd, lanmèd, Nou byen la. Ou pa konnen talè a m te kanpe avè mesye lòt bò a la. Epi gen. Nèg la w ap travay avè l la? Wi, sa k renmen anpil fanm nan. Kounye a. Li fin bon kòb pou di m mèsi w ale. M wè ki sot pafen fi sou ou. Ebyen cheri pafen m nan ki menm vye sant fanm la. Pafen fanm m gen a m te konn se pou gason l ye. Epi e pou fi l ye e lè m vini m wè sa m oblije sèvi avèl. Kounya m ap veye w pi pre. Ebyen cheri ou mèt vin dòmi la oubyen fè sere, fè sekirite nan pòt la. Bon m konn vin lajounen kounya m ap vin lannuit. Sa byen bon pou nan nwit ou ta dòmi avè m. Fò m swiv ou byen paske m pa konprann ou menm. Konn si pa gen kèk fi anndan kay la, nan chanm nan. M pa gen fi. M ap kenbe w kanmenm. Poukisa w pa vin dòmi avè m la? Enben ou pou vin chèche m. Se sou blòf ou ye. Ou menm ki sou blòf. Enben cheri m voye lajan an pou ou. Enben ok. Mwen m ale wi, m pap tèlman rete non. M toujou konsa, m konn sa. M konnen w la pou. M prese. M pap ka rete plis. M ale. M fè bizou pou ou. Kounya lè lap pase lòt bò a m fawouche misye paske misye renmen fanm twòp. Dat miche ap travay avèw kounya li vle fanm li vle pran pòs. Menm on ti monnen misye pa janm lage nan menm. Tout fanm sa yo se sou blòf yo kanpe wi. Yap blofe menn. Nan lari a Medam sa yo pa jwe non nèg. Ah fò vew nan lari a. Map tann lè misye pase la pita ankò pou nou. Pou nou fè rizib. Ya ou konnen. Ya. Deja pran wouchèt. Nap blofe. Pa gen pwoblèm non piti a. Jere wòl ou byen. E ou menm ki mennaj bòs la? Wi se mwen menm. Ah se ou Paske bòs la gen anpil fanm. E vre? pa byen jere w, mwen pa byen jere m. Mwen se travay pa m m ap fè kòb pa m. Fò m soti, m pa ka soti yon sèl kou, fò m soti de kou pou m ka, ou konnen, pou m ka jere baz. Men, ou pa dwe landjèz konsa menm. Si bòs la konnen, ou ka pa nan travay la ankò wi menn. Sa p ap konnen. Si gen bagay sa k fèt, mwen wè sa. W ap di sa, men la pwochèn fwa, pa twonpe bòs la konsa. Ou pa konnen m vini kote w la? Bonswa. M vini kote w la pou m ka pale yon bagay piti. Se yon bagay mwen ka fè la, wè. M ta renmen fè la, nou konnen. Pa di m konbyen lajan m dwe w pou sa. Oh, ou konnen se nan sa m fò mwen menm. Se nan sa m fò. Vagabon pa vle ba medam yo kòb nan lari a menm mwen se nan sa m fò. Annik tcheke m pran nimewo telefòn mwen tcheke m dja mwen m ap ba w, m ap ba w travay ou vle. Kote m vini la, w ale se nou. On bagay m bezwen pou w fè pou mwen la rap. Pou fè pou mwen paske afè m se dlo tout jou. Si w konnen w p ap ka fè l, di m sa pou m fè afè m. Pa ka fè l, mwen menm Alessandra yo di w wi. Mwen menm, Men si n ap tcheke paske nou konnen ka fè ki fè n ap tcheke, ou pa ka di bagay. Montre m foto. Ah non, foto moun sa m pa kab. Gon lòt sexy mwen m ap voye ba w. Ban mwen Ou menm w ap fè travay mwen an. Men. Ah wi, ti nèg sa wi, ou konnen m poko rive sou li, mwen li m ka rive sou li. Enben ban m kontak, ban m kontak lòt lady a. Ban m ba w li. 8 29 6 42 02 84. Enben m ap rele w wi mèt chou. Ok, n ap tcheke. Ok. Mesye! Hey! An e sa mesye sa ap fè m la? Li di m voye yon kòb pou l, m pa kwè l voye kòb la, m ap gade si mwen si m voye kòb la. L ap pede pran fanm, m ap voye ti medam yo nan mouda l, m ap fè l kase kou lòt bò. An e sa fè l ap koupe m konsa? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dalika wè se pare wi. Nou pa ka ba bòs la konsa non. Nou pa ka ba bòs la kòb la non. N ap separe. Nan baz. Nou poko prale nan baz kounya non. Kòb sa, fimen, n ap fimen avè kòb sa nan baz. Kounya non. Nan baz. Nou poko prale non. Oh. Genlè sa w fè fè. Oh. Alessandra pitit, nou bon sou bòs la jodi a. M konnen w renmen pale anpil, pa di bòs la sa non. Oh, ebyen tann non. Poukò? Oh. Kounye a, men li. Non, n ap konse. Kòman? Ah. Sa pou ou, sa pou mwen. Kòman, kòman sa pou sa pou mwen? Tann. Ey, ey, kòman, kòman.